yon peyi, mesye. Bon, nou fè sa w vle. M pa wè kote n ap fè sa non. Rele nèg yo ankò non. Di nèg k ap sa la nou ye. La nou nan Senadò la, se kote yo fè kaptaj pou dlo potab anndan vil Laskawobas la. Nou gon ti vizit ke nou vin fè. Nan kad vizit sa nou eseye antre egzakteman kote kaptaj la. E nou ka remake la, la se kote dlo a li menm ap vini la. Se la kaptaj la fèt. Se la kaptaj la. Nou ka remake avèk anpil presyon. Anpil presyon. Men nou remake tout bagay yo, yo pa an sekirite paske m wè anndan la li ouvè e tout bagay yo m wè yo sanse depi m bezwen ouvè yo m nèke ouvè yo. M ap mande èske e konsa yo ta sipoze ye. E nan kad vizit la se sa n ap konstate la. Nou wè pyès sa yo la. Pyès vàn yo, yo pa an sekirite la. Se sa n ap konstate, yo pa an sekirite. Fan Radio New Oriental FM, nou nan Senadò, nan seksyon Wanpa, egzakteman pou li. Nan kad yon vizit Radio New Oriental, pou nou eseye wè kòman sitiyasyon an ye. Se toujou avèk ou, jounalis Radio New Oriental FM, Patrick Dorval.